Monchè Don, m ap di w byen, ou te di m pou m te soti ansanm avèk ou, men sa te vin bay yon ti ratman, m pa t ka soti ansanm avèk ou. Men se pa fòt mwen, paske ou konnen fòk mwen te di manman m sa, manman m pa t janm vle. Epi tou, w ap mache ansanm avèk mwen nan yon gran wout konsa, menm machin ou pa pran. E ou konnen si w te pran machin li t ap pi bon. Ou pa konnen si m kontre avèk manman m nan wout la la, se yon gwo pwoblèm l ap ye, paske manman m pa konnen si m gen mennaj an kachèt konsa non. Paske ou sipoze fè bagay yo an lòd tou wi. Si w ap pati ansanm avè m, ou ta pase nan wout raje, an ti kachèt, men ou pase nan gran wout kòmsi se yon bagay ou gentan fè legalman. Bagay sa yo poko fèt konsa non. Yo pa ka fèt konsa paske ou sipoze konn kòman w ap fè bagay yo wi. Ou tande sa m di w la? Ou sipoze konn kòman w ap fè bagay yo. W ap fè bagay yo. Bon, papa, epa nou nan machin nan ou rete tou fache kòmsi se a yon moun ou te nan goumen. Di m non, ou te nan goumen avèk yon moun? Paske ou nan machin nan, ou te konn ban m ti blag m te konn ri. Kounye a m wè ou pa pale menm nan machin nan. Kisa k fè ou pa pale? Bon, m panse ou gon bagay wi. Èske ou te fache avèk manman m? Di m non, ou te fache a manman m yèswa? Bon, si w pa t fache a manman m yèswa, epi pou w konsa, li pa bon non. Paske mwen m panse ou t ap ban m ti blag nan machin nan. Dayè lè mwen konn nan machin nan, ou toujou ban m blag. Ou toujou ban m blag nan machin nan. Kounye a pou m wè ou tèlman move nan machin nan. Jan w move konsa a la, li pa bon menm non. Li pa bon jan w move konsa a non. Paske ou te konn pale ansanm avèk mwen, kounye a m wè w pa pale ansanm avèk mwen menm ankò. M wè w pa pale avè m menm ankò. Sa k pase menm? Èske ou gen pwoblèm ansanm avèk mwen? Èske ou gen pwoblèm ansanm avèk mwen? Paske ou toujou fè ti blag ansanm avè m, jodi a m wè w pa pale menm. Ah cheri, bon w konnen depi m ap mache nan lari, moun pa ka wè nou. E menm ke delè on moun ta wè nou, yo p ap janm panse se yon bagay ki mal, paske y ap wè se nou de elèv lekòl. Dayè yo konnen se kondisip mwen ou ye, yo ka konnen se leson nou pral pran ansanm. Yo ka konnen se leson nou pral pran ansanm. Ou pa konnen kounye a, depi yon moun ap soti kounye a, fòk ou konn kote, fòk moun nan pa konn kote ou prale, ou konprann sa m di w la? Moun nan pa sipoze konn kote ou prale, ou sipoze chèche bay yo, ou pale an silans tou wi, ou konprann? Ou pale an silans tou, ou pa sipoze ap pale konsa jan w ap pale a non, ou konprann sa m di w la? Bagay yo se kou nan kou yo ye, kou nan kou yo ye, paske pa gen moun ta konnen si nou t ap pran lari a se vre, men mwen avè w nou te gentan pale, si nou te gentan pale, mwen pa bezwen konnen kisa k ka fèt ankò non, dayè ou konnen se mennaj. Kèt, cheri, an reyalite pitit fi m, m pa konn nan pwoblèm ansanm avèk moun non. M pa nan pwoblèm ansanm avèk moun. E ta sanble se byen m pa santi m byen menm. Depi yèswa, depi yèswa m pa santi, depi yèswa m pa santi m byen. Konprann? Depi yèswa m pa santi m byen. Jis mwen mete m konsa men se pa di ke mwen gen yon bagay ansanm avèk manman w. Epi m pa fache ansanm avèk pyès moun, ni m pa sot nan goumen ansanm avèk pyès moun. E santi m santi m pa byen menm. M santi m pa byen menm. Ou konprann sa m di w la? M santi m pa byen menm, m wè m ret konsa. Paske vrèman, depi yèswa, tèt mwen pa rete m byen menm. M santi tèt mwen an boulvès. M santi tout kò m an boulvès. Kòmsi se yon moun ki gentan mare kay dyab. Ou konprann sa m di w la? Tankou se moun ki gentan mare kay dyab. Paske ou konn kòman lèzòm. A, ou pa t menm te bezwen pale konsa. Dayè ou konnen depi yon moun ta wè, y ap gentan konnen se ansanm nou te ye. Y ap gentan konnen se ansanm nou te ye. Ou pa menm bezwen panse sa konsa, monchè. Ou pa menm bezwen panse sa konsa paske ou deja konnen depi yon moun wè nou, y ap gentan konnen kisa nou ye. Dayè, nou mete menm pantalon, sèlman se menm mayo nou pa mete. Bon, si w te gentan di m se an blan ou t ap ye, mwen se an blan tou m t ap ye wi. Konprann? Se an blan tou m t ap ye. Ou pa menm bezwen di bagay sa. Bon, ou gentan konn Ayisyen. Avèk Ayisyen w ap viv la wi. Avèk Ayisyen w ap viv wi. Ou pa menm bezwen di si w ta wè yon moun nan lari a, moun nan p ap janm konnen. Konprann? Moun nan p ap konnen. Kòman moun nan p ap konnen an? Moun nan ap konnen, l ap tounen konnen ankò wi. E l ap jis di w kisa k ap fèt. Konprann? L ap di w kisa k ap fèt. Ou pa menm bezwen mete sa nan tèt ou. Dakò? Dakò, ou konnen ou tou jan, kijan bagay yo ye. Konprann? Kijan bagay yo ye. O, papa, Gade ki lè l ye, se kounye a la w ap di ou malad. Bon, moun kisa moun konnen ou genyen la pou yo ta al lopital ansanm avèk ou? Ou te sipoze di ou malad depi maten, kounye a mwen m t ap tou al lopital ansanm avèk ou. Kounye a la, m ap tou vire machin nan, m pral lopital avèk ou wi. Sanble si m pa t poze w kesyon, ou pa t ap di m ou malad. Sanble ou pa t ap di m ou malad si m pa t poze w kesyon non. Konprann? Ou te sipoze di m ou pa alèz. Dayè, yon sèl pitit fi a ou gen. M pa ta renmen ou mouri kounye a, men ou te sipoze di m ou pa santi w byen, ou malad, kounye a mwen m t ap wè sa pou m fè. M t ap tou al lopital ansanm avèk ou. M t ap tou al lopital ansanm avèk ou. Kounye a se konnen m pa t konnen wi. Kounye a si m pa t mande w kont la, ou pa t ap di m anyen non papa. Ou pa t ap di m anyen non. Ebyen, m ap tou vire lopital la ansanm avèk ou. Nou pa pral travay ankò non. M ap tou vire.